Alòs, mwen menm menm, m vin tankou on moun, m pa konprann anyen non. Paske, men sa la, pou m gen sa la, kareman, m ap tande mouche a la talè a. Kareman, mouche a di wi. E paspò m, se pwopriyete Leta. Yon paspò, m pase anpil mizè pou m ka jwenn paspò a. Kounye a la menm pou moun nan rete li di w konsa, sa a paspò a se pwopriyete Leta ayisyen. Sa vle di la, se Leta ayisyen ki te peye paspò sa pou mwen. Hein? Mwen m se yon bagay m pa ka konprann. Non, nan peyi sa. Enben, si se pwopriyete ayisyen li ye, se pou Leta te ban mwen li, san m pa peye yon goud. Lè sa la, nenpòt lè l bezwen paspò li, li ta pran l. Kounye a m tande, m fin peye tout lajan sa. M pran nan yon kou deja. Ti nonm ki rele Titon nan. Li ban m yon vye kanè BNC. Li di m se paspò. Kounye a la menm, m pase mizè, m pase mizè. M genyen vye paspò a. Kounye a la menm w ap di m wi, se pwopriyetè ayisyen li. Se bagay m pa ka konprann. Oh, pa. Oh, gason. Oh, chita la. Oh, nou la gason, nou chita. God have mercy upon us. Fò poze. Oh, a gen paspò nan men. Paspò a, wi. Oh, w ap pati? Non, tankou, se pa pati, non. Se pa pati. E, se yon bagay, wi. Kounye a la menm, m di konsa, ban m kenbe l nan men m la. Tan sa ou menm w ap vini, pou m ka mande w yon bagay, pou w ka gade yon bagay pou mwen, ou konnen mwen menm m pa gade. Sa l genyen? Pigaw, pigaw pran nan menm bagay ou te pran tou dènyèman, non? M pa dakò, non. Men, sa k vin rive la, kounye a la menm, pou mizè m pase, Jackson, pou m jwenn vye paspò a. Kounye a la menm, m ap tande yon radyo sè, se pa konsa yo di li, yon radyo sè. M pa konnen, yon radyo m ap tande. M tande gen yon mouche ki ret nan radyo a, kareman l di m konsa, paspò k gen nan men m nan, se pou Leta ayisyen li ye. Leta ayisyen. Ah, ah. Enben, ou konn se mantò m ap. Li di m se pou paspò m redi fè a, wi, Jackson. Bagay a fè moun al kanpe nan liy sou lè boulou la, wi. M manke mouri pou vye paspò a, wi. Kounye a la menm, li di m konsa, se pou Leta ayisyen li. M pa kwè, m pa kwè, m pa kwè. Bon, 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 m gade mwen. M pa kwè. Sa li menm, se matrikil la. Sa, yo te ban mwen avèk yon bagay ki rele matrikil. Kounye a la menm, se li menm ki anndan. Men ni. M mete l ladann pou l pa pèdi, wi. Depi m pèdi matrikil la la, paspò pèdi tou, wi. M pa kwè, m pa kwè, m pa kwè sa w ap di. Gade pou w wè. Paske mwen menm, m fò m ba w gade. Se pou sa m te mete w lekòl. Mwen m pa wè, ou menm ou wè. Gade pou w wè. Oh, no, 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 no. Sa nèg la ap di a, li gen rezon. Oh, kòman l gen rezon nan? Li make nan ladann vre. Paspò sa se byen Leta ayisyen. Li make ladann, papa.